Chofè, mwen rive. Mèsi. Kounye a la a, mwen nan va a. Va Dayiti, se va pa w, se va pa m, se va nou tout. Lè Va fè yon videyo, pataje l avèk tout fanmi w, tout zanmi w. Jodi a, aprè tout pòs Fantom fin fè, aprè viza l la yo fin cancel la, si w ap swiv chanèl la, m fè yon videyo de sa, m pale de sa deja. Ok, aprè tout sa ki fin fèt, tout emosyon, ti blablabla, lonje bouch fèt, pale, pale sou rezo sosyo yo. Fantom arive fè yon pòs kote li poste kantite kòb l ap touche chak mwa. Men li pa di ki kote li jwenn kòb sa. E Mechanste li menm se mache trip sou tout DJ ki genyen. L ap trip sou yo. Se de sa nou vin pale nan videyo an la. M ap kite nou enjoy entwodiksyon chanèl la epi m ap tounen. Byenvini sou Va d'Haïti. Va d'Haïti, platfòm moman an, platfòm tout atis yo. Se la w ap jwenn enfòmasyon sou tout atis yo. Nou se Va, nou se Va d'Haïti. Swiv Va a tout kote. Va a sou Instagram, Va a sou YouTube, Va a sou Twitter, Va a sou Facebook. Jan mwen te di nou an, mwen tounen. Pou m kontinye, ann al sou paj Instagram atis la dirèk dirèk pou nou wè sa li te poste a. Sa n ap gade la a se paj Instagram Onorab la, nonb dabòne li genyen, moun li abòne, piblikasyon l genyen. Onorab la poste fich sa oubyen resi, jan nou vle di l. Li poste l, fich sa gen yon dat ladan ki se 30 septanm 2020. Logo fich la se BRH, Bank Repiblik Dayiti. Fantom di konsa se kantite kòb sa li touche chak mwa. Men kote l ekri l. Men chèk mwen chak mwa loll. Chèk sa, Fantom pa di ki chèk li ye. E kòman l fè gen chèk sa? Mwen pa konnen si se vi prive l li ye ou pa. Men m kwè si l afiche fich la oubyen chèk la sa l ye a, fòk li ka di tou kote l jwenn li. E nonb ki sou fich la oubyen montan ki nan fich la se 1 796 072 e 72 santim. 1 796 072 goud 72 santim. Kòb Fantom ap touche chak mwa. Wi, dakò, men nan kisa? Nan kisa l ap touche chak mwa? M ret kwè tout moun ta renmen konnen. Fantom gen esplikasyon pou l vin bay fanatik Va d'Haïti nan kisa li fè kòb sa chak mwa. Èske se mizik paske tout moun konnen Fantom se yon chantè l ye. Bèl rapè devan Pè Etènèl. Si se pou konsa, Fantom kite milyonè dèyè. Fantom son milyonè. Milyon, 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 milyon rezon. Nan yon ane genyen 12 mwa. Sa vle di, Fantom gen 12 milyon ki antre. E tandiske se 1 milyon 796 mil. Si n ap plis 796 mil yo, Fantom pa ane gen plis pase 16 milyon de goud ki antre nan men l sèlman pa chèk sa a li prezante la. An gwo, Fantom se yon gwo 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 bout tonton milyonè li ye pa rapò a chèk sa a li prezante la. Sa vle di, Fantom gen plis pase 18 milyon de goud ki antre nan men l pa ane avèk chèk sa li prezante sèlman. Brèf, pou Mechanste li menm, se mache trip sou tout DJ. Se trip l ap trip sou tout DJ avèk mizik li an. Ban m montre nou nan yon ti bout videyo kijan li t ap trip sou DJ Boulèt. E apre sa, l al trip sou Tony Mix. Ban m montre nou nan yon ti bout videyo kijan l t ap fè sa. DJ Boulèt nou wè w. Ou gon gwo sèvyèt nou wè w. W ap souri nou wè w. M kouri nou wè w. Tony Mix nou wè w. W al nan shop nou wè w. Sou Dèlma nou wè w. Ou antre ladann nou wè w. Ou pran tenis nou wè w. Tenis lan 40 nou wè w. Ou foure l nan pye w nou wè w. Li twò piti nou wè w. Epi apre sa n ba w. Ki bò w fè? Wè, jan nou fin gade l la, se konsa Mechanste li menm li t ap trip sou DJ yo. Epi se la mwen mete yon fen nan videyo an. Mèsi paske ou gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Ba l yon like si w te renmen l, pataje l pou de twa fanmi w zanmi w ka wè l tou. Tchaw tchaw, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo epi chofè mache cha. Chofè mache cha.